Mwen ke ale, an baz pa sa w konn fimen bòz avè m, m ap vin di w. Kòman m konn fimen bòz avè w la? Ah, e manti m ap fè? Oh, sè Rose, kòman w ye? Oh, bonswa, sè Rose. Kòman sè Rose lan? Oh. Sè Rose. M konn al bwè sentsèn avan nan legliz. Wap wè m sè Rose la. Lòt lè pou. Ou toujou nan, ou t al legliz la jodi an, sè m? Oh, ou pa te envite pou m t ale? Ah, m gen al sa, an palan de sa, fò menm nou t sote l semèn k ap vini. Sa w panse? Talè, ban m di w, fòk m priye pou ou, wi. Fòk ou priye pou mwen? Pastè, e? Sa w ye menm? Sa w ye nan legliz la? Predikatè oubyen sa w ye? Sa k konnen? Ou konnen m se yon fidèl legliz la. Ou se yon fidèl? Ok, men lè w te mennen m nan lanmè, ou pa t fidèl? Lè w te mennen m nan restoran, ou pa t fidèl? Lè w te mennen m nan pisin, ou pa t fidèl, non? E ti wotè sa, ou pa t. Ala tande mesye, sa w ap kapab di m w ap kapab. Kòman w ap mennen m nan otèl la, sè m? Ou genlè gon dyab nan tèt ou. Sè, ou wè m ka sè? Moun legliz yo tout tripotay, moun legliz yo tripotay konsa. Yon gas. Ou fè m sezi wi. Ou fè w sezi? Bwè ti dlo glase. Tè, nan blag ou ye oubyen nan tout bon? Oh! Wè dan, wè m ap ri oubyen. Gad yon koze mezanmi. Baby, sa w ap mennen m nan otèl nan men. Non, talè, rele frè Reno, ok? Frè Reno? M pa t konnen. Sa e bagay pou kite pou moun legliz yo cheri. Pou mwen w pa fè, ok? N a pale, tande sè m, n a pale. Ey! Sa w la tande? Sa w ap mennen m nan otèl la, mennen m oubyen nou tou bay li vag. E favè yo ta fè w tou, wi. Pa pran pòz ou la pretansye. Non, talè. Bay madanm ou pa fè pou mennaj ou ap fè l pou w ap fè stil. Jezi papa. Rele Jezi non. Wè franchman m friz wi, m pa jwenn anyen pou m di non. Se la tande, si w prale Kòman w ap mennen w nan otèl la? Sa sa vle di? Si w prale ann ale, semèn k ap vini yo, oubyen si w pa gen fòk m ka peye l pou ou, sa pa yon pwoblèm. Talè. Dènyèman, lè w t al nan restoran, donk m te deja nan restoran deja, donk m wè w ap pase, m envite w pou manje, paske m rekonèt ou, m konn wè w legliz tankou yon jèn, m pa konn si w pa t grangou. Dezyèmman, lanmè a. M grangou kounya men m nan otèl. Tout bagay fini. Yo vann manje nan otèl? M pa konnen. Yo konnen. Ap vin di m si yo vann manje. Bon mezanmi, ki kote moun sa prale? Kòman, gad yon koze! Ou gon dyab nan tèt ou sèm? W ap desann li mwen pastè? Non m ap priye pou ou si w vle wi. Priye pou mwen? W ap pran pòz ou pa konn met fanm nan otèl? Moun pou mennen nan otèl la w ap mennen. Epi silvouplè mesye pa fè m pale. Humm. Mezanmi atche, mond lan fini. Talè, èske w seryez de sa w ap di an? Ah mesye, m pa renmen moun pale anpil non. Soy, ou kwè e granmoun m kwè. Ou pa konnen m son moun legliz mwen ye? Moun legliz ou ye, pastè ap konnen oubyen? Menm si pastè a te konnen tou, pastè a e pa paw li ye. Oh! Gad figi mesye a yon ti otèl yo mande l li pa ka mennen moun. Bon kot mawozo sa prale? Mawozo toujou la toujou. Mwen an 19 an 1800 te gen mawozo.